pase. Aprè tout sa w fè, nan zye m ou pèdi valè. Lè w koute m, konsyans mwen repwoche. Mwen pa ka fè vi ak yon moun ki pataje. Men se kè m ki tande. Sa pa pwoblèm. N ap defann ti kòb nou. N ap defann ti kòb. E konnen yo pa konnen, tout moun yo fin konnen defo nou la wi. Mezanmi. Woy, talè, e pa patnè bòlèt la sa. Sa w gen la? M pran, m pran. Ti frè nou, ti frè nou. Sa w gen la, Koubèk, sa w gen la? Ey, tonnè, tonnè. Koubèk. Koubèk, Koubèk chanèl wi. Ay, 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 lage m. Sa w gen la? Ay, tonnè, mwen di w lage m. Sa w gen la? Lage m, tonnè. Jodi a byen jwenn byen kontre. Byen jwenn byen kontre. Frè Chanèl ap ban m kòb mwen jodi a. Byen jwenn byen. Sa sa gen nan kay la la? Chanèl pa ban m boul bòlèt la. M vin dèyè kòb mwen menm. Ey, ak papa w ap pale la wi. Se papa k la? Wi, papa ki la wi. Ay, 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 kisa k gen nan kay la la, tonnè? Papa wi. Papa k la? Wi. Kiyès sa k nan kay la? Epi pale. Se mwen, se mwen papa. Pale sa w vin fè non. Non, m tande yon pil bri nan kay la la, se mwen papa. Se mwen papa. Kisa w vin fè ti gason? Fè, m vin kot Chanèl la, fè Chanèl, fè Chanèl ban mwen boul bòlèt, boul bòlèt la pa soti. M vini pou fè Chanèl remèt mwen kòb mwen. Sa fè Chanèl fè w la? Misye fè yon boul bòlèt ban mwen, li di m lè m prale pou m pa gad pyès moun, boul bòlèt la pa bon. Ay, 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 ay. Ou annafè ak Pè Chanèl la. Kisa Pè Chanèl te di w? Kòman l te di w al jwe bòlèt la? Lè m ap pase pou m pa pale a pyèsonn. Pou m pa pale a pyès moun. M pa pale a pyès moun nan wout la. M nik rive m mande boul la. E tou nòmal pou boul la ale. Bon, yo di w pa pale a pèsòn moun w al di boul la. Pyès moun non. A se a moun k ap vann bòlèt la m pale wi. Gade koze. W ap ekri boul la men poukisa w al pale boul la? An men mwen m pa t konnen papa. Mwen pa t konnen mwen menm. M pa t konnen. Sa di m pa t menm bezwen pale avèk moun k ap vann mwen bòlèt la. Kounye a la kisa w vle m fè pou boul la? Paske Pè Chanèl pa la. An men, an men, ban m yon lòt, ban m yon lòt boul pou m ka fè lajan. Ou konnen chante a ki di wa kaka wa kite sòt la? Mwen konnen chante sa a deja. Kòmanse fè m tande l non. Wa kaka wa kite sòt. Se pa wa non. Si w di wa se mwen. Se ou wi, se makaka. Makaka, ma kite sòt o. Epi sa k nan men la, sa k nan men la, sa ye? Lè fini tou m pa ka travay konsa la, ou konnen kote lwa pou lwa fò la la pou m rele l. Fò gen yon ti bagay pou m rele l ladan. Kisa sa ye la? Sa yon ti wonm babankou m t ap. Wonm babankou? Ki kote l fèt? Se pa Ayiti? Ayiti wi. An, si e Ayiti ou mèt ban mwen. Wonm lokal la wi. Si se Ayiti ou mèt ban mwen. Paske depi w tande se wonm babankou e Ayiti l fèt, lwa sa yo lwa Ayiti. Wi, l ap pase. Kòmanse chante non. Makaka ma kite sòt o. Makaka ma kite sòt o. Ey! Gade ti gason. Makaka ma kite sòt o. Talè, talè, talè. Non papa. M potko bwè menm non. E sak fè w ap pèdi boul la wi. Ey, pa fè bagay konsa ankò tande. M pa ka bwè ladann ankò papa. Gade, ban m di w yon bagay ti gason. Lwa deja fin travay pou ou. Ou konn sak pase? Wi. Ou mèt ale tou dwat. W ap rive nan kafou a la, nèg ou wè ka mayo a, nimewo w wè k dèyè l la se boul la. Paske se konsa lwa yo sèvi isit la. Mèt ale. Mè wi, ale non. Ale san gade. Ale san gade dèyè. Sèl bagay si l pa soti nou pa responsab non. Pa kite lwa kase kou la non. Ale vit pa gade dèyè. Wi. Ala de radòt mesye. Li vrè de sa nou fè. Ou sezi de kou sa m fè a la? Wi, mwen sezi wi. Tonnè kraze w m sezi. Ou konn sa fè m sezi? Se lè mwen nèg ap pale bout baton an. M vole ha! Wi, se pa sa. E li m te wè la k fè m pran pòz lwa k moute m nan wi. Gade koze. Jan m te bezwen yon ti bagay lakay la. Yon ti wonm lakay. E m gen sou wi, tonnè kraze w m gen sou wi. Ou gen sou. Ou fout gen sou. Ou gen sou. An, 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 non. Pa la tout non. Ti Fèno. Ou wè sa, sa k rive nou la, lotrejou a la, m pa ta swete l rive nou ankò. Enben, tout sa, se ou k lakòz, wi. Se ou k lakòz, paske se ou k te vin ak konsèy sa. Enben, vin ak konsèy la, w pa fè kòb. M fè lajan, se vre, men a ki kè ou kanpe, Ti Fèno? Pou wè, n ap plede bay moun yon kalite bann mansonj, yo kwè ladan. Enben, mwen, pwoblèm mwen m genyen, se pa ou pa ka bay yon ren pou ren avè m. Kòman m pral separe? Ou gen ren m, m pa ka ba w ren m ankò? Kisa l ye la, m nan madoda? Se pa sa m di w non, mwatye pou mwatye. Mwatye pou mwatye. Wi, mwatye pou mwatye. Anfen, de tout fason, prèske m pa santi m ka rete ankò bò isi a. Paske tout moun deja fin abitye avè sa. E sa fè w wè chak kote m pran yon kliyan, m pran n nan yon andwa diferan. Men yo tout yo fin konnen. Men sitou madam nou konnen sa yo te di yo jwenn sou Fès osinon sou WhatsApp. M pa konnen bagay alamòd kounye a. Sou WhatsApp, WhatsApp. An, sou WhatsApp. An men, jan m konn tande ti mesye ap di WhatsApp man. An men sou WhatsApp man nou jwenn li. An men sa w konnen. Kounye a w vin ap bay blag la, kòb ou rèd nan pòch ou. Ki bagay kòb mwen rèd? Ou pa di konsa nou antrave, w ap vin di konsa kòb mwen rèd. Ou antrave, mwen m gen kòb. Ou k antrave, se ou k te vin a ide a. Enben m vin ap ide a, sa w fè avè l? Sa m fè avè l? Ou fè kòb ou? M egzekite l. Ou egzekite l? Gade. Madanm sa, m tande l pa ka fè pitit. Nou fè chak femèl la, nou fè l al pran tankou, m pa konn ki konbyen kawo tè madanm nan mache, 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 nou di l mache, mache sou vant. M pa konn depi kilè pou l ka fè pitit, men nou fin pran lajan, nou fè l voye l. Men ti kòb la te bon e mò wi. Non, fò m byen di w, pou fèt la, m fete kanmenm wi. Ou fete pou fèt la? M fete, m fete. An tout tan di m pa bon, ou. Men ou mal separe l avè m, ou mal separe l. E tou nòmal, m pa t ap ka femèl separe l paske m pa fanm. Se tou nòmal pou m mal separe l. Sèl bagay, veye jan lè yo vin kenbe w. Ma di se nou de a, paske se nou de a k ap fè travay la. Kote y ap wè m? Se ou k wous ou. Kote y ap wè m? Kote y ap wè w? Wi. De tout fason la, kèlkanswa moun ki ta vini la jodi a la, m ap ba w fon kout travay. Enben tout kòb pou mwen. Non. Men yon lòt mannigèt. Ou konn sa n ap pral fè depi yon kliyan vini, kounye a la, yo p ap ka wè Pè Chanèl. Men, y ap tande vwa Pè Chanèl. Epi tou, nou gen yon lòt modèl travay nou pral bay. Kounye a, se ou lwa pral monte. Ah! Mwen menm? Wi. Chak fon souke tchatcha, anben, w ap tande vwa lwa ap pale. Kounye a, moun yo ap vin kwè. Nan tèt mwen, lwa ap pale a? Kòman nan tèt ou a? Mwen enbesil konsa. Anben di m. Vwa lwa, sa vle di vwa Pè Chanèl. Kounye a y ap konnen ou gen lwa nan tèt ou tout bon vre, gon yon bon demon la. Men ou k ap demon an wi. M pa gen pwoblèm, kounye a la kòb la w ap voye l nan tou a tou wi. Nan pòch mwen, nan pòch mwen. Bagay, se sèl sa k pou ki ta fè nou rive la. Ah, n ap byen degaje nou, n ap byen pase. Se pa manti non, se sèl sa k pou ki ta fè n rive nan lavi la. Eh, m tande yon moun k ap pale la wi. Se ki? Madam Pouchine. Madam Pouchine? Wi. Kilè madam yo te di a? M pa la, m pa la. Ki madam Pouchine sa? Madam Pouchine? Se kiyès ou te bezwen? Madam, se kiyès ou bezwen menm? Pè Chanèl mwen bezwen. Pè Chanèl pa la non madam. Kòman m pa konprann? Kòman Pè Chanèl pa la? M pa konprann sa n ap di m la non. Pa pouse m devan pou wè jan m mache. Mwen pa viv sou depan. Tout sa mwen genyen se pa pou pèsonn. Degaje w pou gen pa w. Mwen konnen sa w di sa pa ebranle m. Letènèl va chatye w pou nou. Gen zanmi se konsa yo ye. W ap fè efò yo vle kraze w. Gen zanmi se konsa yo ye. W ap fè efò yo vle brize w. Pa pouse m devan pou wè jan m mache. Mwen pa viv sou depan. Tout sa mwen genyen se pa pou pèsonn. Degaje w pou gen pa w. Mwen konnen sa w di sa pa ebranle m. Letènèl va chatye w pou nou. Gen zanmi se konsa yo ye. W ap fè efò yo vle kraze w. Gen zanmi se konsa yo ye. W ap fè efò yo vle brize w. W ap manje avè m, w ap fimen avè m, w ap rache plim sou do m. Lè m gen yon mennaj ou pase dèyè. Ou veni m pou bokou, se pa tout bebe ke Rodrigue genyen. Ou konprann lajan fè l mache. Gen bebe ki pase lekòl, lajan pa fè l pran makwali. Nan pawòl dous wa va genyen l, si w kiltive l wa posede l.